chaje rankin. That you're filled with resentment. Epi w ta renmen marye avèk yon moun And you'd like to be married to someone ki padone fasilman, who forgives easily, ki pa gen rankin. Who has no unforgiveness. Here's what's gonna happen. Men sa ke w ap genyen. The first time Premye fwa, moun sa that person ki pa gen rankin nan who has no jwenn avè w, unforgiveness, he meets with ki you, ranpli rankin, who is filled with unforgiveness. You'll turn him off the first day. Oh, w ap fèmen bouch li pou premye jou. Paske moun ki pa gen rankin nan, Because the one li who's pa pral unresentful, alèz he is not going to be at avèk ease yon moun ki ranpli rankin. with somebody who is full of unforgiveness. Ou bezwen moun ki respekte moun. You're gonna need somebody who respects Tandis ke someone. ou pa respekte Yet moun. you don't respect anybody. Moun ki respekte moun nan, The one who li respects p ap janm others, alèz you will never be at ease avèk yon moun k ap with derespekte someone moun. who disrespects others. Ou bezwen You need yon mari a husband ki fidèl avè who w, is faithful to you, ki pa nan lòt fi, who is not ki pa stepping deyò. out, who is not in Men adultery. si w pral gon mari ki fidèl, If you're going to have a faithful husband, pou yon mari kapab fidèl, for a husband to be faithful, gon seri de disiplin there are certain disciplines fò l bay tèt li. he has to give himself. Pou yon gason fidèl, For a man to be faithful, sa vle di gen fim li p ap gade. There's some movies he won't watch. Pou yon gason kapab fidèl, For a man to be faithful, gen fim ou pa ka gade. There's some movies you can't watch. Paske di moman ou kòmanse ap gade Because sèten the moment fim, you start to watch these sèten movies, ide kòmanse ap woule nan tèt ou. Ideas will flow in your mind. E si w pa kontwole sa k nan mind, And if you don't control your mind, se sèlman yon kesyon de tan. It's a matter of Sa k nan time lespri w la, that what's in your mind, jou opòtinite a vini, the w moment ap the egzekite opportunity l. comes, you will execute it. Paske w te gentan pèdi batay Because la you la. already lost the battle in your mind. Pou yon gason ka fidèl ak For a madanm ni, man to be faithful with his se wife, la pou l kontwole. Right here he must control. E pou l kontwole la, And for him to control that, fò l ap kontwole sa k ap antre la. He has to control what's coming Fim in l ap there. gade, The movies he's imaj watching, l ap gade, the images he's seeing, konvèsasyon l ap the fè. conversations Fò he's l ap going veye into. sa k ap antre. He has to be careful what he's Pou thinking. fidèl, For him to be faithful, pou yon gason ka fidèl a madanm the ni, man to be faithful with gen his wife, fim fò pa movies you must avoid watching. Gen vye bagay pònografi sou entènèt ou pa ka al gade l. Pornography on the internet Gen vye you must konvèsasyon avoid. pa ka antre ladan. Some conversations you must Fò not w ap have. kontwole sa. You have to control Donk, those ou things. bezwen yon mari ki fidèl. You need to have a faithful husband. Mari sa li menm fò l The fè tout husband efò sa want to have all these pou l efforts ka fidèl. to be faithful. Fò l lwen pònografi, Avoid lwen vye pornography, fim, R-rated, Avoid R-rated lwen yon seri movies de vye konvèsasyon, and other conversations. pou l fè tout efò sa pou l For him fidèl. to take all these faithful Ou steps. menm, Now you, pandan w bezwen gason sa, while you want that type of man, lè w sòti w avèk yon ti when you bout go jip out, ra you dèyè. have this tiny skirt on. Ou avèk yon ti bout jip ra dèyè. Daisy Dukes on. Men w bezwen yon gason ki But you fidèl. need a faithful husband. Gason ki fidèl la The p ap faithful man, enterese nan he ou. won't be interested in you. Li pa enterese nan tip de fanm He's sa. not interested in that type of woman. Gon jan w abiye. There's a way you get dressed. Se nèg ki nan pònografi k ap mastibe pou kont yo, Only the w ap man atire nan lavi w. that will masturbate and watch those pornography films that you attract to your life. Paske qui se ressemble, Because whoever you look like, s'assemble. you gather together. Donk, ou di, men ki moun ou ta So renmen you say, genyen. here's the kind of partner you'd like to have. Men ki moun ou ta renmen genyen. Here's the kind of partner you'd like to have. M ta renmen yon homme de Dieu. I'd like a man of God. M ta renmen genyen yon homme de Dieu. I'd like to have a man of Men God. èske m se fanm But am I the woman ke yon homme de Dieu ta renmen that a genyen? man of God would like to have? M ta renmen yon fanm de Dieu. I'd like to be a woman of God, or I'd like to Men have a woman of èske God. ou se òm But are you the man ke yon fanm de Dieu ap enterese that a genyen? woman of God would be interested in? You have to be Ou dwe ye the person you want to attract. moun ke ou vle atire a. It's called the law of Sa attraction. rele lwa datirans. You don't attract who you Ou want. pa atire moun ke ou vle a. You attract who you Ou are. atire moun ke ou ye a. Ou pa atire moun ke w vle. You don't attract who Ou you want. atire moun ke w ye. You attract the person you are. Ou gen dwa vle tout lavi w. You may want it Sa pa all your vle di w ap life. genyen. Doesn't mean you're Ou pa gonna have atire it. moun ke w vle. You don't attract those who you want. Ou atire moun ke w ye. You attract those who you are. Nimewo 7. Number 7. M pral kanpe la, m ap I'm gonna kanpe, m ap stop rete a there. 7. I'm gonna stop at 7. Nimewo 7. Number 7. You need to know, Ou bezwen konnen seventh, your financial status. Estati finansye, finansyè. Fò w konn estati finansyè. Your financial status. Lè w pral kòmanse nan yon relasyon. When you're gonna go into a relationship Epi ou pral, ou kòmanse ap renmen. and you start to date. Fò w konn estati finansye. You need to know your financial status. Fò w konnen ki kote ou ye. You need to know where you are Kòm yon òm. As a man. Ki kote ou ye. Where you are Kòm yon fanm. As a woman. Sa ekstrèmman enpòtan. This is extremely important. Fò w konn ki kote ou ye. You need to know where you are. Pou w ka konnen So you could know a ki moun to whom jeneralman generally ou ka marye. That you could be married to. Paske gen soulye ou mete l ka twò gwo pou ou. Some shoes you put on, they could be too big for you. Gen soulye ou mete yo ka twò gwo There's pou ou. some shoes you put on, they might be too big for you. Donk, ou vini, So you come there. Gen moun, There are people, tande, listen, menm si nou tout sove, even if we're all saved nou tout pral nan syèl, and we're all going to heaven, men gen reyalite imèn but there's some human realities la. that are there ke nou pa ka inyore. That we cannot ignore. Ok? All right? Donk, So, ou pa ka vini la, you can't be here. Ou konprann mwen? Ou pa ka vini la, You can't come here and, epi ou pral pran jèn fi, and you're going to get a young woman. Depi lè l ap leve, Every time she was growing up, she's eating salmon l ap manje somon with broccoli. Avèk bwokoli. She's eating salmon with L ap manje broccoli. Somon ak bwokoli. Apre sa, ou vin ou marye avèk And then you get madmwazèl la, married to ou that lage l nan cup noodle. Now you're giving her a cup of noodles. Li ka pran nan men l She may take it for on jou nan men a day from you. Pou lanmou. Just for love. Pandan l poko marye. Now, while she's not married L ap yet, pran nan men. she's gonna accept Men it. lè l kòmanse But the marye. moment she gets married, Epi l ap pran ti bagay and soup sa yo. she's getting these little soup cups. On jou li pral kòmanse One day, sonje lakay. she's gonna start remembering back home. Ann nou di reyalite. Say reality. Ou pa ka pran manmzèl nan filet mignon. You can't take her out of the filet mignon Epi ou panse ou pral fè vi w ap ba l McDonald's. And you're gonna spend your life giving her McDonald's. Bon kote l ap rele dèyè w avèk She's gonna McDonald's. yell at you with this McDonald's stuff. Fò w konnen yon seri de reyalite imèn. You need to know some human realities. Gen moun depi lè l piti, There's some people ever since they were young, l ap vwayaje an avyon, they're traveling by l ap plane, vwayaje an premyè traveling in klas. first class. Epi kounye a ou menm, And now you, my Jesus. Lè l pral New York, ou di w ap peye yon tikè bus pou li. When she's going to New York, you're gonna pay a ticket of a bus. Men gon kote l rive, l pral kòmanse sonje lakay. Lè l damou, lè l damou, l p ap wè sa menm. She won't see it at all. Men se lè But it's when kounye a l fin marye. Now she's gotten married, Epi reyalite a and now kòmanse the reality starts to surface. Epi l pral kòmanse sonje lakay. She's gonna remember back home. Epi kounye a, And now ou pral di li twò you're gonna tell her egzijan. she's too demanding. Men fò w te wè sa. But you had to have seen Avan w te that marye. before you got married. Èske m ka afford moun sa? Could I afford this woman? Ann nou di glwa! Let's say glory. Ann nou di glwa, glwa! Ann nou di glwa, glwa, glwa! Sa se reyalite ke yo ye. These are realities. Kounye a lè w fin marye, Now, after you've gotten married, papa ki gade l wè pitit la plede soufri. The dad who sees his daughter suffering, Ou konnen jan papa atache you avèk know pitit fi yo. how attached the dads are to their daughters. Lè l gade l wè manmzèl se When he cup sees noodle, that she's eating cup of noodles, McDonald's, Burger King. McDonald's and Burger King. De tanzantan kounye a, From time to time now, li kòmanse ap bay pitit la yon ti bagay he pou l kenbe nan men starts to give her some money to hold. On 1000 dola, on 3000 dola, on 2000 dola, et cetera. $2,000, et cetera. Epi ki finans? And now, which finances? Pa m tande pwovèb sa? You ever heard? Ki finans? Whoever sponsors Kòmande. Commands. Ou fin marye avèk bèl You bebe a. got married to that Ou cutie pa ka pie. pran swen bebe a. You can't take up the Kounye a baby. w pran lakay papa. Now you took her Kounye a from her papa father's l oblije house. ap pran Now the swen. father's taking care of her. Pandan l anndan lakay ou. Now she's in your house. Ou tou pa vin gason kay la ankò. Now you're no longer the man of the house. Si l marye avè w, If she's married to epi you, se papa l k ap peye and kay her la. father's the one paying the house, Se papa l k ap peye lwaye. the father's Papa l k paying ap the peye rent, mortgage. father's paying Papa l the k ap bay yon mortgage, bèl machin. father's giving her a nice car. Lè w pale, When you talk, papa l pale. the father Kiyès ou panse l ap talks, who tande? do you think she's gonna listen to? Kounye a w gen tout kalite pwoblèm. Now you have all sorts of problems. Ou fin marye. You've gotten married, Men w pa gason nan fanmi. But you're no longer the man of the Paske w house. pa ka pote responsablite Because you fanmi. can't carry the load of the responsibility of Ou vin family. pa gason nan fanmi. You're no longer the man of the house. Donk, tip de bagay sa yo, These types of things, se bagay ke w bezwen konnen these are things you need to know davans. in advance, Ki ekstrèmman enpòtan. which is extremely important. E medam yo, And the women, li enpòtan, sitou medam especially the women ki genyen, gentan gon karyè, who already have a career, ou gentan avanse finansyèman. You're financially advanced. Si w se yon fanm, If you're a ou woman gen karyè, with a ou se yon career, pwofesyonèl, you're professional, ou gentan avanse finansyèman, financially you're ou gentan advanced, gen kay you already have your own home, ou gen lajan, you have money, ou gen envestisman, you have investment, sere labank, you have money in diferan bank, bagay. etc. Lè w fèk renmen a nèg la, When you first dating that man, pa kite l konnen sa w genyen. Don't let him know your assets. Lè w fèk rankontre avè l, pa kite l konnen sa w Don't genyen. let him know your assets. Paske gon bagay ki la. There's something you Lè w have now. rankontre a misye, When you meet him, ou pa konn si se ou l renmen, you don't know if he's in love oubyen with si se you kont an bank lan l or renmen. their bank account. Fò w aprann modès. You have to learn to be modest. Fò w aprann diskrè. You have to have discretion. Menm si w gon bon machin Even if you have a nice pran Bogota. car, take a hoopty. Epi wè èske l renmen w And see, avèk Bogota. does he love you with your hoopty? Paske sèjousi, Because nowadays, gen maryaj enterè anpil. There are marriage with interest a lot. Gen nèg, There are some men. Gen lè nan dènye tan gon demon parès ki monte sou latè. There's a demon of laziness that came on the earth. Lè m t ap leve, se te yon fyète pou yon gason te kè madanm When I li. was growing up, it was a pride for a husband to take care of his wife. Men kounye a, But now, depi w wè gradyasyon nursing, when graduation of ou wè nursing tout school, kalite machin all kanpe types devan. of cars are outside. Chak nèg ap tcheke Every yon man grenn. is checking for a woman Paske yo pa vle, because they yo pa vle travay. They don't want to go to work. Y ap chache yon fanm ki They're pou looking take care for a yo, woman to take care epi pou y ap of them. mache nan bal. And for them to go to clubs. Donk gen kèk fwa So there are times fò w saj. You need to be wise. Fò w devlope modesti. Develop modesty. Pou w ka konnen èske moun nan renmen So you can know, does the person love me? Oubyen èske li renmen, Or does he love li renmen sa w posede, fò w what veye. you possess? You must be careful. Lè m fèk renmen avèk madanm When I mwen, was first dating my wife, m te gentan yon predikatè ki te ase koni, I was a well-known ki t ap pastor vwayaje already, atravè lemond. traveling all over the world. Men m pa janm di madanm mwen m te dan la predikasyon. But I never told my wife that I was a preacher. Madanm mwen pa janm konn sa. She never knew that. Li just konnen de tanzantan m konn fè kèk deplase, m di m ap regle kèk bagay. From time to time, M pa janm di l sa. I traveled and I never told her. Paske m pa t vle l renmen predikatè. I didn't want her to love the M te vle l preacher. renmen Gregory Toussaint. I wanted her to love Gregory Toussaint. Sou chè a se predikatè. On the pulpit, Men I'm the anndan preacher. kay la, But inside se the house, Gregory Toussaint. there's Gregory Si se Toussaint. predikatè a l If the renmen, preacher she likes, nou gen pwoblèm. we have a problem. Paske predikatè a gen Because 2 zè tan pa dimanch. It's 2 hours a Sunday. Aprè 2 zè tan pa dimanch, tout rès tan se Gregory. Si l pa renmen Gregory, If we don't nou gen like pwoblèm. Gregory, we have a problem. Avan n antre nan maryaj, Before going into the fò nou marriage, konnen tèt nou. you need to know yourself. Ke Bondye beni nou May aswè God a. bless you tonight. Nou espere. Alelouya. Oh, hallelujah. All of our young people, did you learn something? Èske w te aprann yon bagay? I pray that God changes your life. Ke Bondye chanje lavi w. Hallelujah. Hallelujah. Let's stand on our feet in the name of Jesus. Pye nou dans le nom de Jésus. Nakarabasakataya, au nom de Jésus de In Nazareth. Jesus' name of Nazareth. Mwen deklare jèn nan Tabernacle de Gloire. Se al de You will not Jésus. be a statistic in I Jesus' declare name. your life will not be a waste. I declare your marriage will not be a waste. Maryaj ou p ap pase I mal. declare your future will not be a waste. Fiti ou p ap pase mal. Deklare o non de Jésus de Nazareth. Declare in Jesus' name of Tabernacle Nazareth. de Gloire Tabernacle of Glory ap leve des jeunes adultes will raise young adults ki pwisan who are mighty dans la prière, in prayer, ki pwisan who are mighty économiquement, economically, ki pwisan who are powerful spirituellement, spiritually, ki pwisan who are mighty intellectuellement. intellectually. Father God, Père in the éternel, name of dans Jesus le nom de Christ, Jésus-Christ, raise up leve some mighty Isaac ke in this house, Isaac puissant, nan kay sa. sa. In the name of Jesus. Dans le nom de Jésus. Raise up. Leve. Raise up Leve. some mighty Kèk pwisan Rebecca Rebecca in this place. Nan plas sa. In the name of Jesus Dans le nom de Christ. Jésus-Christ. Hallelujah. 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 Before you can find your partner, Avan ou jwenn yon patnè, you have to find your God. Ou dwe jwenn Bondye. You have to find your God. Ou dwe jwenn Bondye. You have to find Ou dwe your jwenn God. Bondye. Hallelujah. Hallelujah. Before you can be content with a partner, Avan ou ka kontan avèk yon patnè, you need to be content with God. Ou dwe kontan avèk Bondye. Si Bondye pa ranpli vid nan lavi w, If God does not fill the void in your pa gen life, patnè ki ka ranpli vid. No partner can fill that void. Si ou mizerab lè w selibatè, If you're miserable when you're single, w ap vin mizerab o kare lè w marye. You'll be miserable in the brink of your marriage. You have to learn to be content Ou dwe aprann pou with the Lord Jesus Christ avèk Letènèl Jezi-Kri. while you are single. Pandan ke ou pa ko marye. In the name of Jesus. Dans le nom de Jésus. Avèk Jezi, o non de Jezi. I give myself away Mwen bay tèt mwen so you can use pou me. ke ou ka itilize. Hallelujah. Hallelujah. I give myself away. I give myself away so you can use me. Can use me. I give myself away. Come on, let's sing it to the Lord. Oh, yes. I give myself away so you can use me. Yeah. I give myself away. Oh, yeah. I give myself away so you can. I give, I give. Come on, lift up your hand before the Lord and say, you give yourself away tonight. We give ourselves completely. So you, yeah, can use me. Yeah. Yeah. Oh Lord, I'm longing to see Yeah. your desires revealed. Yes. Here I I give myself. Come on, sing it to the Lord. Sing, I give myself. So you can use me. Can use me. Lord, I Yeah. give myself. Not my will, God, but your will shall be done. I give myself away. So you can use me. Je me livre, je me livre totalement. Disons, je me livre totalement, Seigneur. Je me livre. It's not a song, it's a prayer. It's not a song, it's a prayer. Je me livre. Je me livre totalement. Alléluia, oh Seigneur. Je me livre. Je me livre totalement. Tu peux m'utiliser. Je me livre. Je me livre totalement, Seigneur. Aïe, aïe, aïe. I give myself away. Oh, I give myself away so you can use me. Come on. Start lifting up your voices in prayer. Leve vwa w nan priyè. Kòmanse leve vwa w nan lapriyè kounye a. Start lifting up your All the voices young now. people in this place, just lift up your voices in prayer tonight. Priyè aswè a. You need to find your God Ou bezwen jwenn Bondye. before you find your partner. Avan ou jwenn yon You need to patnè. find your God Ou bezwen jwenn Bondye. your destiny. E destine w. Say, I give myself away. I give myself away. So you can use me. Lord, I give myself. I surrender it all to you, Jesus. I give myself away. So you use me, Lord. Use me, Lord. I give. Hallelujah. Lord, I give myself. Oh, so you can lift up your right hand Leve men dwat ou. all over this place. Nan tout plas la. The Lord says in the book of Isaiah, Nan liv de Ezayi. Behold, Voici. I do something new. M ap fè yon bagay tou nèf. Behold, Voici. I do something new. M ap fè yon bagay tou nèf. Kote w ye a. Right there where you are. Leve men w anlè. Raise your hand. Lift up your hand. Leve men dwat ou. Say, God of new beginnings. I want to hear everyone in this place. Say, God of new beginnings. Dieu de nouveau commencement. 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 Every young person in this place, I want you to shout this with all of your might, with all of your strength, with everything that you've got inside of you. Say, God of new beginnings. Dieu de nouveau commencement. God of new beginnings. God of new beginnings. Do something new in my life. Do something new in my life. Do something new in my life. Do something brand new in my life. Do something brand new in my life. Do something brand new in my life. In the name of Jesus. Come on, clap your hands and say, God of new beginnings. Di Dieu de nouveau commencement. Fè yon bagay tou nèf nan lavi mwen. Au nom de Jésus. Bondye nouvo kòmansman. Fè yon bagay tou nèf. Mande Bondye sa. Yon bagay tou nèf. Yon bagay tou nèf. Yon bagay tou nèf. Every young person, pray that prayer. I declare tonight your life is new. He's doing something new in your temperament. He's doing something new in your character. He's doing something new in your life. He's doing something new in your education. Mwen deklare, Bondye ap fè yon bagay tou nèf nan lavi w, nan lavi jèn nou yo, nan Tabènak de Glwa. Yon bagay tou nèf nan lavi jèn nan Miami. Yon bagay tou nèf nan lavi jèn nan New York. Yon bagay tou nèf nan lavi jèn nan Bwa Bèna. Yon bagay tou nèf nan lavi jèn nan Dèlma. Yon bagay tou nèf nan lavi jèn nan Sendomeng, nan Santiago, Santo Domingo. Yon bagay tou nèf nan lavi jèn nan Okap. Yon bagay tou nèf nan lavi jèn nan Vètyè. I declare in the name of Jesus, let him do something new in your life. Something new in your life. If you couldn't learn in school, I declare in the name of Jesus that you will start learning. If you had no interest in your education, I declare as of tonight, you have a renewed passion to study in the name of Jesus. I declare tonight that God is changing your surroundings. Mwen wè Bondye k ap chanje anviwònman anpil moun. Anviwònman anpil moun. God is changing your surroundings. You are a man of destiny. You are a woman of destiny. I said you are a man of destiny. You are a woman of destiny. You are a man of destiny. You are a woman of destiny. M deklare w se yon òm ki pral yon kote. M deklare w se yon fanm ki pral yon kote. M deklare Letènèl gen gwo pwojè pou ou. M deklare Letènèl gen gwo plan pou ou. E tout sa Letènèl planifye pou ou yo, tout ap vin yon reyalite. Tout ap vin yon reyalite. I declare you will not meet time wasters. M deklare ou p ap jwenn gaspiyè de tan. Ou p ap jwenn gason k ap gaspiye tan. Ou p ap jwenn fanm k ap gaspiye tan, k ap. gaspiye enèji, k ap gaspiye konesans, k ap gaspiye lajan. Epi ane pase sou ou, ou wè w pa t regle anyen. Mwen deklare tout gaspiyè de tan, se pou yo sòti nan lavi w. Pou moun Bondye a, se li k vin nan lavi w. Se pou Bondye ba w bon zanmi. Se pou Bondye ba w bon antouraj. Se pou Bondye ba w bon patnè. Se pou w gon bòn fanm. Se pou w gon bon mari. Pour la gloire de son nom. Leve men w anlè, di glwa. Di glwa. Di glwa, glwa. Di glwa, glwa, glwa. Glwa, glwa, glwa. Au nom de Jésus.